Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen salye nou, nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Pa bliye ou sou chanèl Frè Ovens TV a. Jodi a la nou ap reflechi, apre anpil kout plim, nou vin pote pou ou kèlke pwen, kèlke rezon, oubyen tout sa ki ka koz yon nèg ka kenbe yon fi, e sa ki ka koz tou yon nèg ka pèdi yon fanm. Jan w ap gade a la, n ap pran yon ti tan avè w pou nou pale w de bagay sa yo. E trè souvan, men premye, premye, premye gwo pwen ki k ap domine bagay sa fè anpil fwaye pa ka kenbe. Ki fè gason pa janm ka gen yon fi espesyal nan vi yo, yon fi k rete kenbe tight avè yo. Se paske nèg yo gen yon bagay nan tèt yo, Labib di yo chèf. Yn fwa ke yo gen nan tèt yo se chèf, yo pa chache mwayen konn ki moun ki nan men yo. Lè w pa konn ki moun ki nan men w, tande byen, lè nèg yo vin konnen yo chèf, yo vin pa pote atansyon pou yo konn ki moun ki nan men. Moun ou t ap kotize a, moun ou t ap pale avè a, ou t ap pale avè l pou w te ka konvenk li. Men kounye a fò w al aprann li. Fò w al aprann konn kiyès moun sa ye. Dèfwa n ap di mès ak defo. Mès ak defo a se pa yon grenn mo l ye, se pa yon de grenn mo l ye, se pa 2 minit, se pa nan yon mwa, nan yon ane w ap fin konprann li. Pou konprann moun ki nan vi w la. So, se pou n pran tan mesye, ok? Se pou n pran yon ti tan pou nou reflechi, pou n di kèt. Men sa k fè tout nèg gen madanm yo rete avè yo, men pa m nan pa ka rete avè m? Sa k koz? Ok? Fò nou ka konprann, se pa pil manje, se pa gwo bonm, se pa pil bagay ki fè yon fanm ka rete a yon nèg. Ok? Se pa pil manje, bagay ki ka fè yon fanm rete a yon nèg. Paske, pou yon fanm rete a yon nèg, fanm renmen respè, li renmen valè. Fanm renmen rete a yon nèg ki konn kiyès li ye, sa l vo nan vi. Ok? Paske, dèfwa nan vi nou, nan nou menm nou panse depi n fin manje nan kay la, nou ba fanm nan kòb, swa pou l al met yon lès nan tèt li, nou mèt fanm. Non. Se, fanm pa egare. Menm si yon fanm te fè 5 an ap fonksyone avè w, Fanm pa egare. Nou pral dwat kounya la pou nou vini sa nou nan sa k koz on nèg ka pèdi on fi. Nou ba w sa k koz li ka pèdi fi a. Se lè nèg la panse l se wa, li se sèl chèf, pa gen moun ki ka pase l lòd. Menm konsèy dèfwa nou pa pran nan fwaye a. La nou gentan choute deyò, nou choute deyò, nou pap janm choute fè gòl ankò. Fanm pa janm bliye. Fanm nan ka fè on bagay jodi a la. Ou bliye ou padone l aprè yon kout kabann la ou poze. Men wè fi, mwen te fè santan milan avè l, li pap janm bliye. E l pa janm padone tou. Fanm pa janm padone, e gason kouri padone. Ou konprann sa m di w, yon ti kilòt tanga la fè yon gason padone. Yon mal bese la pou pran bagay la pi pwent dèyè parèt la, gason gentan padone. Gason pa, fanm pa janm padone papa. Ou konprann sa m di w la pase toujou atann sa jwenn nan mòn an l ap jwenn li deyò. Se ou menm ou di kèt fanm sa, bèl fanm sa menn. Jan fanm sa bon, l fè manje byen, li fonksyone, l bagay. Men pou kenbe yon fanm, li mande fò w konn moun ki nan men w nan. Fò w aprann moun konn kiyès ki nan men w nan. Fè sakrifis, travay di pa sifi pou kenbe yon fanm. Ba l anpil lajan pa sifi pou kenbe yon fanm. Ou ka toujou wè moun k ap mal pase, ki pa gen lajan, madanm yo toujou ret avè yo e sesi di fidèl avè yo, men ou menm non. Ou bosal, gwo Jewòm, ou frekan, bouch ou sal Molyè, gwo Andre, gwo zong. Ou pa fòme. Fanm son flè li ye. E pa kote w vin boule kawoutchou, pa lari Pòtoprens. Ok. Lè w gon moun nan vi w fò w konnen l. Yn fwa ke w konn moun sa, w konn kote pou manyen l, kote pou pa manyen l. Ou kontan konn sa moun nan renmen, sa l pa renmen. Sa dat sèt, pa gen asòti de la, pa gen deba sou sa. Men kounya, kounya la, lè w pran tan w, pran malen plezi w, tout rèv ou, se fanm bò isit, fanm lòt bò, fanm bò isit, fanm lòt bò. Fanm sa pap ret avè w. M gentan ba w 3 rezon la. Premye rezon an se lè nèg la pran pòz chèf li. Fanm nan pa renmen moun k ap domine l, k ap maltrete l. Depi nèg la konnen l chèf, li fè moun sa fè SS. Fwaye sa pap rete kontinye. Dezyèmman, se lè nèg la fè erè, l ap viv a yon moun li pa menm konnen, li pa aprann konn kiyès ki nan men l nan. W ap pèdi fanm nan tonton. Ou pa nan fanm menm kounye a la. E tande w ap tande Loulou k ap kraze l, tande w ap tande se Jak k ap kraze l, Andre k ap kraze l, se Ovens k ap kraze l, e n ap kraze l. Se pa fòt nou. Depi w ba nou avantaj antre n ap manje l. Nou p ap pran nan men w, n ap ba l konsèy pou l ret avè w, n ap. Èske sa? Mesye fò n pa twò bosal a medam yo. Yon bon nwit sou kabann pa sifi pou kenbe yon fanm. M gentan ba w 3 rezon. Pouvwa chèf, nou di nou se chèf la, nou pa konn sa vle di, kijan pou n chèf. Dezyèmman, nou pa konn kiyès ki nan men nou an. Twazyèmman, bouch nou sal. Ok? Nou prale kounya la nan katriyèm rezon. Katriyèm rezon, nèg do kiyè fè k ap boukannen bout kwenn sou do manchèt. Moun ki sot andeyò konn sa deja, lè yo di nèg la bakoulou. Nèg ki bakoulou a granmoun li bay 5 dola fò l konn kot monnen an fè. Nèg la bay 5 dola li gentan konnen monnen sa fò li konnen sa yo fè a ti kòb la, sa yo fè a lajan an, kòman kòb la pase. Èske la? Kou nou wè la, nèg konsa pa ka gen fanm. Nèg konsa se kay manman l a papa l pou l rete, pou l ap nan niche chòdyè, kras legim, kras sòs pwa. Èske w konprann? Se pa menm nèg ki ka, se pa m ap di nèg ki gen sè yo. Ou menm se jere sè a w. Pou vakabon k ap vin dèyè la pou ka bat konn kès nèg la. Èske w konprann? Mezanmi, se pa ti deba k gen la non. Se pa ti pawòl piti k ap pale la non. An nou poko abòne, pataje, like videyo a. Tande byen. Lè yon nèg, ou gon fanm nan men w, ou do kiyè fè. Ou p ap bay kòb. Fanm konn ret a nèg san kòb. An kounye a ou gen madanm w la, ou p ap bay kòb. Se pa gade w la wè lòt moun ap byen pase. Ki fanm? Ey! Fanm pa ret a enpav non. Ou gendwa pa ka ba fanm nan manje. Ou gendwa pa ka okipe fanm nan twò okipe, men lè w gen 50 goud la ba li tande. Lage l nan kann kès la tande. An la bo bay chat, pran kabann, plim sourit, plim mouton, kiyè banche, chouchèt, zandolit. An franse anoli. An! Ou sere kòb a ou pa bay anyen. An bon. E gade w ap gade Molière k ap fonksyone papa. Ou ka al travay yon bon jou demen si Dye vle vini. Ou wè kay la ap gade w. La femme ou bien elle s'en va. Senkyèm rezon k ka fè yon nèg pèdi yon fanm. Men pwen ba a. Senkyèm rezon k ka fè yon nèg pèdi yon fanm granmoun. Lè w pa gen bann. Moute kabann bonjou toutoun. Babay. Depi w moute kabann nan bonjou toutoun. Goodbye. Men ban m di w, ou pa ka enpav konsa. Ou pa ka gon fanm nan men w. Fanm renmen moun k ap maltrete l nan sans sa. K ap frape l nan mi, rip, rale l pote lòt bò, pote l tounen, frape l, kraze brize. Fanm pa renmen gason mòlòlò. Apati de tout sa m di w la la, wè sa. Fanm mete l nan bò zòrèy dwat li. A di fò frape l tankou Mike Tyson. Frape l, ou konprann sa, dan di. Fò frape l di. Fanm renmen lè ou fè l swe. Anpi depi yon nèg sot fonksyone yon moun tou, wè li pa kouri ay pipi, pye p ap tranble, ou poko fè travay la. Fò l tranble, fò l gen latranblad pou l ay kouri ay pipi. La sa w gen fanm. M ba nou 5 rezon lakoz yon nèg ka pèdi yon fanm. Premye bagay la. Pouvwa chèf nou an nou depase l. Dezyèmteman nou pa aprann konn moun ki nan men nou an. Twazyèmteman, lang nou sal. Katriyèmteman, nou do kiyè fè, nou rèd, nou p ap depanse. Senkyèmteman, ou pa gen bann, pa gen andirans. W ap fè l poukont ou tout tan, nan travay, nan douch, nan bagay, depi w parèt bonjou toutou. Goodbye. Fanm pa pran enpav. Fanm pa renmen sa. Kote w ka yon ti jan manke kòb la. Ou bon sou fanm nan sou sa, men si w pa gen sa, bon si w gen kòb la. Se tande w ap tande e nou k ap kichòy wi. E nou nou pa twò move moun non, nou pa konn di non. Ooh Senyè! N ap pik pik li. A di la nèg an m fò jere kò w. Ou bwè twòp dlo sikre bay sèl ti bagay a ou bwè twòp vye ji, ji bay, ji fòme. Fò bwè bon grenadya a tonton, achte lanbi fè ba madanm ou kòb pou l alèz ak ou, pou fè bon manje pou ou. Èske w konprann? La, m fin ake nou la nan 5 rezon, ou konprann? Nan 5 rezon ki ka koz. Nan 5 rezon ki ka koz on nèg pèdi yon fanm. Nou pral atame byen rapid la, 5 rezon ka koz on fanm ret nan yon fwaye a on nèg. Ou pat konn sa non. Premye rezon, sa premye rezon ka fè on fanm ret nan fwaye a on nèg. Se envès yo m pral ba nou, se kontrè yo. Se bay, se fè ekilib. Fè balans lan, fè ekilib. Ou gen pouvwa, fanm nan gen pouvwa. Viv respè youn pou lòt. Fanm nan santi l alèz, li gen ekilib, li soti, li antre, ou pa jennen l, ou pa mare pye l, ou pa fè l konnen l se yon esklav, fanm sa, li an konfyan. Ou gen konfyans nan li, fè madanm ou konfyans, li fè w konfyans, relasyon an solid. Dezyèm teman nan fwaye a pou fanm nan ka rete, se lè ou travay, madanm ou jwenn kòb, ou ba l kòb, ou alèz avè l, kòb ou nan men l, kòb li nan men w, tout sa l gen l ap vin jwenn ou, relasyon sa kounye a, se yon relasyon ki toujou posib toujou, ki gen yon kontinite k ap bon. Ou pa nan liy ki fè a kounye a, ou nan liy pozitivite a, ou jere madanm ou, ou fonksyone. Dezyèm, twazyèm teman, se lè madanm ou, ou respekte y, ou bay tout respè i genyen, ou bay valè. Lè sa madanm sila, pa gen moun ki ka pran y nan men w. Menm si moun nan te fè tout sa i te vle, i te vole, i ponpe, i ponpe, i vire, i tounen, i pa ka pran madanm ou. Sa vle di madanm ou se kina w. Se ki vle di de ki manigans. Èske ou konprann? Kounye a la, fanm sa la ou bay respè, ou bay tout tan ra w. Ou renmen y, ou admire y. Ou p ap joure y, ou p ap derespekte l. Lè pou met lòd, ou met ti lòd, ou kip, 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 ou sere boulon an. Se pa, e pa maltrete moun nan, ou konprann sa m di w la, gwo kout bwòs. Non. Nou nan twazyèm teman. Premyè teman, se respekte moun nan, se konn kiyès ki nan men w. Ou konprann sa m di w la? Chache konn kiyès ki nan men w. Fanm renmen nèg k ap bay ti kòb lit, lit, lit. Ok? Respekte moun nan. Depi w konn moun ki nan men w, ou konn valè l, ou konn enpòtans li, pa gen anyen k ap ka kraze relasyon. Nou nan katriyèm bagay la, kounye a la pou w pa pèdi yon fanm. Pou fanm nan rete nan vi w. K ap fè madanm ou rete. Nou sot ba w 5 ki t ap fè l ale yo, kounye a nou gentan nou nan katriyèm la k ap fè l rete. Fanm nan renmen nèg ki djètlimenn. Fò w benyen. Fò w benyen monchè. Ou sot travay ou vini ou nèk pase yon pye dlo sou ou. Anba bwa w menm e bagay kote 7 kana pèdi lavi yo. Kote, kote, kote gwo rigòl dlo te pase, bay gran rivyè ki vin ak bèt. Madanm ou ap desann pi ba la pou l al pran yon ti piwili nan men w, pou l fè yon ti sousad. Li kouri al kriye sitwon nan gòj li nan tounen. Mare tounen kòmsi te gen kowona. Ah! Ou fèk fè yon erè wi nèg. Fò pwòp! Benyen, bwose dyòl ou. Dan ou twò, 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 ou jèn gason e dan w pa ka nan koulè sa, e pa konsa li te fèt. Ou pa ka nan, ou pa ka nan, ou pa ka fè konpetisyon a Yomou. Dan w se dan w, koulè jòn ke koulè jòn. Ou ka gen dan blanch, ou ka gen dan blan. Dan w pa ka jòn. E pa fòm jòn sa a, gen moun ki gen dan ti jòn. For la izaj, for la you saying. You know what I'm saying? Pwòpte kò w, fò pwòp, Jewòm. Gwo Andre, fò pwòp. Ou twò bosal, Gwo Andre. Fò pwòp. Fanm renmen moun ki respekte y. Fanm renmen nèg ki pwòp. Fanm renmen moun ki ba l valè. Fanm renmen moun ki la, ki ba l libète. Fanm renmen ti kòb li. Fanm renmen nèg ki gen bann anpil. Bèl kòk, bon bann. Bon bannann. Depi w gen bon bannann, ou gen bann, bagay oke. Mezanmi m pa rete. M pa ta fè tout tan sa non. Sijè a tèlman bon, se yon ti aktivite m pral la. Sijè a tèlman bon, m pa santi m te ka ale. Antouka mesye, sa avè nou m pale jodi a la. Ba medam yo respè yo. Chèf yo di nou chèf la pa chèf wout baton. Se yon chèf pou travay di, pou okipe fanm nan, pou youn ka respekte youn lòt. Pou gen respè a, fò youn konn lòt. Fò konn moun ki nan moun nan byen bòdè fanm. Apre sa w fè kòve. Si w panse w se chèf la, ou vin ak bay kòb lakay la, ou nan tout lari a, nan tout penpanp penpanp ou. Ou fèk kare pran kou. Pa panse se yon òye pou w ap bay kou, pou w pa pran kou tou. Lè militan tonbe nan pwa ou, lè sa w pral kriye deran dlo deran lari. Pa panse se yon òye pou w ap bay kou, pa ka pran kou tou. Pa panse yon òye, w ap plimen pa moun, yo pa plimen pa w tou. Pa panse se yon òye. Ah, ou bon jènjan, w ap kase madanm moun, vire tounen, frape atè, leve anlè, frape nan mayi, frape nan kann, frape nan otèl, frape nan tout chanm blòdè. Kounye a la, e pa w la. Ou pa sere l. Ou t ap ri nou. T ap ri m anpil. Tout sa w fè, se li ou wè. Ou renmen madanm ou, l ap renmen w tou. Ou ba madanm ou respè, w ap jwenn respè. Ou depanse ba madanm ou, w ap jwenn bout anba. Ou frekan, al rete kay manman w a papa w. Ou salòp, al viv kot a kochon. Ou konprann? Al viv kot a kochon. Ou sangwen, ou p ap bwose bouch ou, ou p ap benyen, ou p ap pase ti deodoran anba bra w, ou p ap grate, ou konprann, ou lèd tankou baka. Al chache kote w, al chache kote w konn tchek. Antouka, pa bliye w sou chanèl Frè Ovens TV a. Lou lè la, pandan n ap ba w bèl konsèy, n ap ba w bon istwa, men ou pa ka rete tris. Fò w di yon sourire, sourire, ou konprann? Fransè m pale la, sa m di la? Mezanmi, n ap kwaze nan lòt videyo. Pataje nou, abòne, like. Pa bliye pataje, like, abòne videyo sa, chanèl la. Videyo a, chanèl la. Abòne, like, pataje. Wè pataj la menm? Bliye manje ou pral fè. Bliye sa ou pral fè. Bliye jou de travay la. Pataje, pataje. Paske medam yo soufri twòp. Gwo Jewòm, ou frekan twòp, lang ou sal. Gwo Andre, Molyè ou twò rèd. Ou menm, ou menm Gwo Tousen, ou panse se chèf ou ye w ap maltrete makomè. Ou menm Jozèf, ou nan lari a, ou nan tout bank chanprèl, ou nan tout bak. Epi madanm nan ou kenbe nan minòt lakay la. Fanm pa renmen esklavaj la non. Lache madanm ou pou li pran plezi, pou li vire lè l wè ou kounye w pa twò sentre l ap di waw madanm mwen, mari mwen konfyan de mwa. J'ai pas fait quelque chose bagay kòmsa. Èske tu vois? Bebe nap kwaze nan lòt video mezanmi m renmen nou anpil tchaw tchaw we love you. Frè Ovens TV e nou l ye.